Jodi an la bay. Afè bay. Jodi an la bay. Vagabon an bay pou kèk papye a, m pa bezwen konnen. Nenpòt. E pa dat nèg la gon fucking escort li fè, li fè, li fè, li fè. Bay men on nèg pa ka dwe di konsa men. Ou gen kòb ou nan men nèg la bay. Nèg la pa janm ba w kòb ou, sèlman nèg la la, li pa konn si w ap byen pase ak si w ap mal pase. Nèg la pran kòb ou, l kenbe nan men l, alò ou pa konn sa l ap fè lakay li a. Mwen, fò m jwenn kòb mwen an jodi a. M pa ka tande kenn bri nan zòrèy menm. Oh, apèn m pa menm di m pa ka tande bri moun nan ap vin frape pòt la. Kiyès moun sa? An men moun ou te dwe kòb la frè. Ou pa ka pran kòb moun ou kenbe nan men w bay. Oh! Zanmi pa m antre non. Mwen m pa nan fè bagay zanmi pa avèk nèg la mwen. M pa nan fè bagay zanmi pa avèk nèg la mwen menm. Sa w ap bay la frè m? M ba w lanmen frè m men m pa zanmi w baz. M pa zanmi w. Nou pa ka gen pwoblèm pou sa monchè. Non, non, men pa de kesyon sa. E pa dat ou pran kòb mwen frè m. Ou pran kòb mwen, ou pa janm ban m kòb mwen frè m. Jodi an, jodi an m vin la ou dwe di twòp frè m. Ou dwe di twòp men. Jodi an m vin la papa, swa w ban m kòb mwen oubyen mwen menm avè w papa. Si w vle nou toujou ret zanmi, w ap ban m kòb mwen. Si w pa vle tou baz la, nou ka mare goumen men. Nou ka pa zanmi ankò frè m. M pa nan tenten sa papa. Ala bay lè nèg yo. Ou pa chita frè m? M p ap chita frè m, m p ap chita baz. M p ap chita frè m. Ok. On nèg ou dwe moun kòb ou lontan sa bay, ou pa vle bay moun kòb. Oh, m pa nan bagay sa papa, oh. Bon, frè m si m pa gen lajan, kisa pou m fè? Ou pa gen lajan sa e bagay ki kado monchè. Bon gad, gad, gade, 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 gad, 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 gad jan w fre, gad jan w fre, hein? Mwen m pa ta renmen fre tou mwen. M pa ta renmen fre tou mwen. Mesye, lè w dwe, lè w dwe se chen w ye mesye. Sa e pawòl pa w, mwen si lè w te dwe ou te mèt te pou mwen, ou te mèt te kochon menm. Ok, pa gen pwoblèm. Lè pou w dwe. Oh! On kout pik. Sa w gen? Pa w sezi? W ap sezi monchè. W ap sezi monchè. W ap sezi, w ap sezi. Men m bèè pou kisa ou rale zam sa, Black Papi? Non frè m, m pa dwe, m pa rale zam non, ou konnen. Se li k sekirite m la, se avè l m ka siye y, ou konprann? Non, e, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, pou jan m t ap pale anpil la. Non, m pa gen avè w. Sa vle di, bon m di w, e, tout pale w wè m t ap pale anpil la, ou konnen, m te an kolè, ou wè sa m di w lan? Sa vle di, ou konnen, depi w vin reflechi, w ap wè kolè w ka desann a nenpòt kèl moman. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di lè w pa reflechi, ou pa imajine, si nèg la te bon patnè w li te ye, ou wè sa m di w lan? Epi ou ka di nenpòt bagay avèk bouch ou, men e di m t ap di w konsa, m gen eskont. Si w vle eskonte kòb pi rèd toujou, ou ka jwenn li. Ou ka jwenn plis ke sa w te gen deja wi. Ah, se sa w te vle di? Wi, e sa m te vle di w. Men e pa pou di kòmsi anyen mal non. Si w vle, si w vle, ou ka jwenn plis toujou wi. Ah ok, pa gen pwoblèm. M pa konn si sa ap deranje w. Ou pa bezwen brake anyen non, e Black Papi. M pa konn si sa ap deranje w, m ap tann ou. Nenpòt lè w vle a. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm zanman m. Si m pa t gen towo sa la mesye, lajan sa, jan misye te vin la mesye, oh! Jan misye te vin la mesye, se sa k fè m bay lajan. Oh, mèsi Bondye, mèsi.